2010. Konferans pou laprès. Platfòm politik Repons Peyizan pwofite okazyon sa a pou l voye yon kokennchenn remèsiman bay travayè laprès ki se pitit peyizan e n ankouraje yo pou yo toujou defann moun sa yo ki vyole plis pase 200 zan nan peyi a. Platfòm politik Repons Peyizan ak G11 etone tande senatè ki te ekri palmantè ameriken, ewopeyen, brezilyen, elatriye pou yo pa t bay lajan ak gouvènman kowonpi Preval Bellerive la, jounen jodi a se menm senatè sa yo, tankou Youri Latortue, Evallière Beauplan, Steven Benoît elatriye, kote se mesye sa yo ki pase anba pye menm lèt sa yo te ekri kont gouvènman Preval Bellerive la. Repons Peyizan, G11 ak tout lòt òganizasyon ki anndan l yo, ap di ak tout senatè sa yo, popilasyon an ap goumen kont tout trèt, tout machann peyi, tout machann eleksyon, kote yo gen pou gen menm sò ak gouvènman kowonpi Preval Bellerive Garry Dorcévil la. N ap di ak tout senatè sa yo, aksyon sa a se Preval y ap bay jarèt nan aplikasyon politik degrenn goch ki rezime nan zak sa yo. 1. René Préval vann tout antrepriz Leta yo. René Préval detounen lajan peyi a pou l regle zafè pèsonèl li. René Préval detwi pwodiksyon nasyonal agrikòl peyi a. René Préval nome Bill Clinton kòm anplwaye, kòm ko-prezidan peyi Dayiti, kote pèsòn moun ki pase nan tèt peyi a depi 1804 pou rive jounen jodi a pa t janm met peyi a nan eta sa a. N ap raple tout moun, René Préval se te youn nan swadizan di nasyonalis peyi Dayiti te genyen, jounen jodi a n ap mande kote nasyonalis sa a pase. René Préval revoke plis pase 10 000 anplwaye nan administrasyon Leta. Platfòm politik Repons Peyizan, ak G11 ak tout òganizasyon ki nan manm li yo ap raple pou tout moun, depi senatè Youri Latortue ak ekip li a ap klewonnen lanbi pou di fòk y al eleksyon, anpil moun deklare opozisyon ap chanje pozisyon, ap chanje lang, kote yo di manm opozisyon an di yo pral nan eleksyon ak Gaillot Dorsainville la. Platfòm politik Repons Peyizan, manm Tèt Kole òganizasyon popilè ak platfòm politik yo ap di mesye dam ki mete tèt yo, yo rele mouvman Kore a, pa t janm nan opozisyon ak gouvènman René Préval la. Se te yon mwayen yo te kreye pou Préval te rele yo vin negosye. Platfòm politik Repons Peyizan ap enfòme tout moun, pozisyon ekip Kore ki gen nan tèt li Youri Latortue pa t gen anyen pou l wè ak moun ki nan opozisyon ak René Préval. Se yon chwa yo fè ansanm ak lòt moun ki kandida swadizan di yo pral nan eleksyon pike kole sa a. Pou yo kontinye plonje peyi a ansanm ak René Préval nan mizè, grangou, chomaj, elatriye, e sipòte tout zak malonèt Préval fè anndan kou deyò peyi a. Platfòm politik Repons Peyizan, an konsètasyon ak G11 e ak lòt òganizasyon ki anndan platfòm nan, pran angajman pou denonse yon sèten de René Monplaisir ki se ansyen bwa dwat Amaral, manm kabinè René Préval, monte abò yon djip ki chaje ak zam pou al tire Carl Oxygène David, ki se manm tèt kole òganizasyon popilè yo ak platfòm politik yo. Pou tout zak malonèt sa yo, Platfòm Politik Peyizan, G11 ak tout lòt òganizasyon ki manm li yo lanse yon sitin devan anbasad de Frans jedi k ap 12 dawout 2012 la pou l mande ak kominote entènasyonal la pa debloke lajan pou gouvènman Préval ak KRP Dorsainville la, kote se sèlman Platfòm Inite, Fanmi ak Zanmi René Préval ak manm gouvènman l lan ki pral gagote lajan sa a nan fè eleksyon pike kole e gagòt. Platfòm Politik Repons Peyizan, G11, Inyon Nasyonal Peyizan, INAPA, Inyon Nasyonal Jèn, NYAJ, Zafè Peyizan, Koze Peyizan ak Konbit Peyizan Sid mande tout moun, espesyalman jèn ak peyizan, pote kole nan tout mobilizasyon nan kat kwen peyi a, tankou grèv, manifestasyon, sitin, deba nan radyo ak nan televizyon, jiskaske nou jwenn demisyon kowonpi gouvènman kowonpi Préval Bellerive la. Platfòm politik e Repons Peyizan pwofite pou l apiye modòd grèv ki lanse pou vandredi 6 dawout la, kote nou mande tout moun chita lakay yo jounen jou sa a jiskaske KEP sa a ale, jiskaske gouvènman Préval sa a ale. Moun ki siyen l se Vednel Monchéry, kowòdonatè, Laurentius Jean, pòtpawòl, e Oxygène e Oscar Forville, responsab a lòganizasyon.